Vandredi a, pandan l pral achte manje pou yon timoun, kounye a la, l ap travèse lari a, la pa gen manje, l ap travèse lari deyò. Pandansetan l ap travèse lari deyò a, mezanmi, pitit mwen an travèse, pandan l ap kouri, l ap travèse do ba, kounye a li resevwa katouch a nan bouch. M pase nan 7 lopital, m pa ka jwenn doktè k ka fè anyen pou mwen. Avè l, bouch la rete la, menm enfeksyon l fè, m pa ka jwenn doktè pou fè anyen avè l mwen. Se sèl mwen menm k ap achte medikaman pou m ba li. Li soufri anpil, li pa dòmi non, e kounye a m sot achte medikaman la pou li la, nan yon klinik an Pele, paske m pa konn sa m fè, m pa gen mari k ap ban m, m pa gen moun, e mwen k manman, e mwen k papa. E yo menm ki pral chache lavi lan rigòl pou yo ban m manje jounen jodi a, pitit mwen kouche. Èske bal la rive nan rache dan nan bouch li? Li rache dan, li koupe moso nan lang li. Li pa ka pale. Ok, men nan moman l pran bal la, ki lè l te ye? Vè 9è, 9è di maten. Se sèl li menm ou gen kòm pitit? Di? Sèl li menm ou gen kòm pitit? Non, m gen 4 pitit. M gen 4 pitit, li menm li gen yon pitit, li pa ka pati pou l bay pitit la, m pa gen moun k ap ban mwen. Kounye a l pran katouch al kouche la, e li k manman m, e li k papa m, k ap mache nan vye rigòl la mosoleman chache lavi ban mwen. Kounye a l chita, m pa konn sa pou m di, sa pou m fè. Men kisa w ap mande menm? Sa m fè, m ta mande kisa yo ka fè pou mwen paske m pa jwenn doktè. M pase, m al Site Militè, m pa jwenn doktè. Site Militè voye m San Fwontyè, m pa jwenn doktè. San Fwontyè voye m nan lopital Bòkari la, m pa jwenn doktè. Yo pa resevwa m. Yo voye m nan Lapè, lopital Peti Frè Peti Frè Sè voye m Jeneral, lè m rive Jeneral, m pa jwenn doktè. Se yon doktè m jwenn nan Militè anfas lopital Jeneral la, koud li pou mwen, men di l pa ka fè anyen a bouch la. Mèsi. Misye poko al lopital. Misye poko al lopital? Misye pa ka al lopital paske Gabriel sène, misye pa ka al lopital. Tout lòt moun pa ka al lopital. Men ou di bal la fwote l la. Non, l antre, l antre nan. Enben bal la anndan l. Misye pa ka al lopital. Bal la anndan l la. Gabriel, sa Gabriel, Lemè. Gabriel touye nou, nou pa ka manje Gabriel touye nou, nou pa ka manje. Nou pa ka sipòte. Nou met tout deyò nèt. Bon, m santi m pa bon menm. Silans, silans, silans! M santi m pa bon menm. Sa di m pran bal la, la di ke m vin pa gen san, m pa gen santi mwen andedan m pa bon. M pran santi m ap mouri. Pase le moman feblès ap touye m, m pa gen kòb pou m manje. M pran bal la depi vandredi. Demen a 4 è di maten. M pa al lopital. M pa gen kòb pou m ale. Bal la soti. Men sa di ke chavwaje vyann nan, chavwaje vann nan. Sa di ke vyann nan, sa di ke se rache li rache a kout rach, kòm yon rach li ban mwen. Bon m pa pran anyen, men se ti bwa tabak yo met sou li ban mwen. Kòmsi bal la soti. Si li pa t soti, m t ap gentan mouri. Paske le moman. A 4 è di maten sa, ki kote w te ye? M t ap pral travay. Paske nan moman m te pran Kwabosal, m ta pral chache lavi timoun mwen yo. Paske m gen 2, m gen laj 20, 20, 40 an. Nou konbyen ki te ansanm lè w pran bal la? 2, 3, non 4. Nou tou lè 4 ta pral nan. Non, nou 2 pran bal. Nou 2. Lòt la, 2 nou sou pon. Konbyen timoun ou gen? M gen 6 timoun. M gen 2 marasa avè 3, avè 3, 3, 4. Kati non ti kapab banm al fon ti dlo banm pou mwen. Paske mwen bezwen fòmasyon pou m jere timoun mwen yo paske m pa ka travay. Moun sa di ke banm bal la pou mwen mwen mouri ak tout timoun mwen yo. Bondye chans pou mwen m pa mouri. A di ke mwen la sou tè a, m pa gen manman, m pa gen papa. A di ke sèl Bondye nan syèl la avè gran chèf dirijan ti latè la ki banm fòs. Ki banm kouray. Dirijan, chèf silo atè a la, se nou ki met papa nou. Dirijan chèf silo a, li pa gon non? Li bon, sa di ke sèl sèl non sa m bezwen. Mwen ekri Iska, wè, Iska. Men kounye a la lè w ap pale la, li pa fè w mal? Bon, li fè mal anpil, paske m reziye m, m se yon gason m ye, m reziye m pa mouri. M poze m. Ou konprann? Èske w panse ou te ka mouri la? Wi, m te ka mouri. Paske li manman m pran swen m pa gen andedan, m pa gen rejijman pou m manje, pou m bwè. Sa di ke fèblès ka touye m. Ou konprann? Mèsi. A li menm.